Avni jenès la koule nan rivyè. Ti pèp la la chak jou l ap pase mizè. Anmwey papa Bondye vin di n jiskilè. Dirijan va pran konsyans pou. Medam, mesye, bonjou, bonswa, jan ke nou tout konnen l deja. Yo rele m Jacky Mix, radyo branche a pa lòt ke Radyo Vérité Inter, nou nan lakou Brezil, vil São Paulo, Santo André Utinga. Ebyen, jodi a n ap gen chans resevwa yon pitit Lagonav, medam, mesye, jodi a nan emisyon Tout Peyi an, ki se Liknè, ebyen avèk Liknè, nou pral konnen kòman zile Lagonav ye. E anpil moun panse moun Lagonav tout bagay anfòm pou yo. Souvan fwa gen anpil moun ki kite Lagonav e menm moun sa yo pa vle moun konnen si yo se moun Lagonav. Ebyen, mwen menm Jacky Mix, mwen te fè 14 ane nan zile Lagonav, mwen konnen kòman sa ye nan zile a. Souvan fwa, lè pou yon moun jwenn ti dlo nan zile Lagonav, lè dat sèk, se gwo pwoblèm, medam, mesye. Nan zile Lagonav, souvan fwa, gen timoun ki konn ap lèse lakay yo 2 zè di maten, gen moun ki konn ap lèse lakay yo 3 zè, y ap tounen a 11 è, gen moun k ap tounen a midi 1 è, sitèlman sa k rele dlo a, souvan fwa, dlo a konn difisil pou moun k ap viv nan tèt mòn nan Lagonav. Egzanp, si yon moun ap viv nan Tamaren, pou w jwenn yon ti dlo, fò w ka desann Boudmè Granvid, e fò w ka desann Boudmè Granvid oubyen w al Lasous. Gen moun tou ki konn lèse Lasous, ebyen, ki vini gwo mang souvan fwa lè yo bezwen kèk bagay achte. Gen anpil moun nan Lagonav, bagay yo konn parèt difisil pou yo, nou konnen yon zile Lagonav ki bay anpil dyaspora. Pandan ke m ap pale la, zile Lagonav se youn nan zile ki bay Leta ayisyen anpil lajan. Wi, zile Lagonav bay otorite peyi nou yo anpil lajan. Nou pa ka kache pou nou di sa paske zile Lagonav bay anpil dyaspora. Men pou ki rezon se konsa zile Lagonav ye? E souvan fwa, timoun yo konn pa ka al lekòl nan zile a, maladi konn soti pou fini avèk yo nan zile a, yo pa gen moun vre, otorite peyi nou neglije zile Lagonav. E menm konn rive ap poze tèt mwen kesyon, lè m tande moun Lagonav ap fè manifestasyon, m konn ap di waw! Èske Leta pa mechan pou kite moun Lagonav rive ap fè manifestasyon? Mwen di en en, Leta, otorite peyi m yo mechan anpil, paske yo pa ta sipoze ap kite moun Lagonav rive nan ap fè manifestasyon, yon bout tè ki nan mitan dlo. Ou ka eseye konprann. M toujou di, si otorite peyi m te panse ak moun zile Lagonav, monchè, pou lajan moun Lagonav bay nan kès Leta, pou lajan otorite peyi nou fè sou do moun Lagonav, yo ta sipoze bay Lagonav plis ankadreman, yo ta sipoze panse ak moun zile Lagonav. Ebyen, jodi an, nou konnen n ap viv nan yon peyi kote ke otorite peyi nou pa panse pou nou vre, e malgre gen nan nou ki pran egzil, ebyen, moun Lagonav kontinye ap pase de moman difisil, medam, mesye. Ebyen, jodi an, nou pral pale ak yon pitit Lagonav ki patisipe nan kesyon sosyal nan zile a, nan kesyon wout, ebyen, mesye sa yo menm, yo toujou fè sa yo kapab. Ok, mesye sa yo toujou fè sa yo kapab pou yo wè kòman yo kapab kreye ti tras wout pou pitit Lagonav pase. Ebyen, nou pral byen rapid, nou pral antre an kontak ak Sévère Lickner, e Sévère Lickner, ki se pitit Lagonav, nou pral wè kòman nou te ka antre an kontak ak Sévère Lickner. Alo, bonswa. Bonswa. Deja, medam, mesye, jan ke nou te pwomèt ou l, nou gen avèk nou Sévère Lickner, ki se pitit komin, ki se pitit zile Lagonav. E Sévère Lickner, deja nou di w byenvni nan emisyon La Jeunesse en Exil. Kijan w ye, frè pa m? Wi, mwen anfòm, mwen la, mwen kontan lefètke mwen ansanm avèk nou la nan show a. Deja, Jacky Mix, mwen salye ou. Donk, mwen se Sévère Lickner, kòm ou di l deja, ebyen, m deja m ap swiv ou la. E jan ke nou di w, Sévère Lickner, se yon plèzi pou nou genyen w nan emisyon La Jeunesse en Exil jodi an. Nou pral fè ti koze de zile Lagonav. Avan tou, avan tou, di pèp la kiyès ou ye, di pèp la ki moun ou ye avan tou, avan nou rive pi lwen. Bon, mwen se yon jèn ki ap grandi vrèman an Ayiti, donk ki travay anpil nan zile Lagonav. Alo? Ou pa tande mwen? Ok, ou kapab kontinye pale la. Wi, donk mwen se Sévère Luckner, mwen fèt sou Platon epi m ap travay anpil pou zile a. Mwen se kowòdonatè yon òganizasyon ki rele Lividgo. Lividgo ki se Ligue des Visionnaires, ki se Ligue des Visionnaires pour le développement de la Gonâve. Ok. Donk, mwen panse ke se yon plezi pou mwen ansanm nan emisyon sa a, epi tou pou nou kapab fè ti pale konsènan zile a. Ok, medam, mesye, jan ke nou tande l di l la, li se Sévère Luckner, li se pitit Lagonav. Jodi a, li nan emisyon La Jeunesse en Exil pou l kapab pale de Lagonav. An gwo e an laj, Sévère Luckner, kòman w konprann zile Lagonav, kòman reyalite a ye nan zile a? Alò, zile Lagonav, nou ka di li trè kritik. Lè m di w kritik la, li sou tou lè aspè. Sa vle di, sou tou lè aspè, pa egzanp, o nivo sosyal, enfrastrikti, edikasyon. Donk, sa vle di se trè kritik pou zile a. Donk, moun ki konnen Lagonav, ki frekante Lagonav trè souvan, yo konnen se yon kote ki vrèman neglije pa lèzotorite, pa lèzotorite ki vrèman etabli sou zile a. Donk, sa vle di ke zile Lagonav se yon kote ou pa jwenn, ou pa vrèman gen opòtinite pou ta di pou ta gen dlo vrèman sou zile a. Se yon zile, pou yon kote ki gen menm yon 3, bon, wè, sa vrèman di pou m ap di, pou wè, pa menm gen 3 kilomèt wout ki fèt sou yon zile. Epi tou, zile a li mezire 689,62 kilomèt kare. Donk, ou pa jwenn menm 3 kilomèt kare ki fèt, alò, 3 kilomèt wout ki fèt nan zile a. Pa wè vrèman. E sof Ansya Galè ki vrèman gon pò kote ke yo ka vrèman ateri, akoste vrèman Ansya Galè, apre sa ou pral wè Pwent Rakèt, bon, la gon ti waf ki pa vrèman reponn vrèman. E answit ou pral wè chak lòt kote yo pa vrèman gon enfrastrikti ki vrèman genyen sou zile a. Zile a se yon kote ki m ka di, O nivo de sante, gon yon sèl lopital nou ka di Anse à Galets ki ap reponn a yon seri de bezwen, men se pa nan tou lè nivo, paske pa tout sèvis vrèman ki egziste ladan li, e si l egziste de trè souvan, gen yon seri de bagay ke yo pa genyen, gen yon seri de entèvansyon ke yo pa ka fè. Bon, menm komin Pwent a Akèt, kote ke nou ap evolye, donk sa vrèman trè difisil. Gen yon seri de kote ki konn gen dispansè, donk dispansè sa yo, aktyèlman la, yo pa egziste ankò o nivo de sante. Sa vle di, sur le plan éducatif, ou pral wè tou, se vrèman neglije, donk, bon, m pa bezwen di anyen paske nou wè Ayiti kounye a prèske tout bagay yo sanse neglije. Bon, m pa menm bezwen pale w pou zile Lagonav, donk si toutfwa nou ta pral pale kote ke Leta pa janm pale de li ditou. Bon, ou ka remake menm gouvèneman ki te toujou ap di ke ti rès sa e pou pèp la, ou wè Lagonav li pa janm site Lagonav ladan l ditou. Donk m panse ke se yon zile aktyèlman ki abandone. Men sof ke nou genyen pitit zile a aktyèlman ki an chantye. Pitit zile a vin mete zile a an chantye nan sans ke nou menm ki te sòti swa al Pòtoprens, ki Brezil oubyen ki ale Etazini, Kanada, Chili. Donk aktyèlman la nou vin kòmanse ap eveye nou, kòmanse ap wè kisa n te ka fè pou zile a, paske nou estime Leta neglije nou. Donk si nou menm antanke pitit li nou pa fè anyen pou li, donk ou pral wè l ap toujou ret konsa. Bon, men trè souvan lè w jwenn otorite yo, alò avan, lè w jwenn evantyèl kandida yo toujou di y ap fè kichòy, y ap fè kichòy pou zile a. Donk se jis pou yo ka pran pou yo ka pran pouvwa, men aprè yo fin pran pouvwa, anyen pa janm fèt. Men kounye a, se chak pitit zile a, se youn nan okazyon ki vin fè mwen salye chak òganizasyon, asosyasyon ki ap fè yon travay trè espesyal sou zile a, epi tou trè espesyalman LIVIDGO, ki se Ligue des Visionnaires pour le Développement de la Gonâve, k ap fè yon travay trè serye sou zile a. Bon, Jacky Mix, m fè yon ti kanpe la. M fè yon brèf, kounye a ou ka plis espesifik nan kesyon yo. Dakò, e Luckner, felisitasyon pou ti rale sa ou fè pou zanmi, fidèl oditè, oditris radyo Verite Entè isit nan lakou Brezil. Luckner, pale nou non, zile Lagonav kounye a, kòman pou pran batiman Karyès oubyen flyboat pou antre Lagonav, kòman kous la ye avan nou rive nan kesyon wout e lòt ti detay yo? Alò, transpò, transpòtasyon pou Lagonav aktyèlman la, se pa bato epi yatch. Aprè sa, genyen mwayen ayeryèn nan tou, ou kapab pran ti avyon ki sòti Gimari epi tou pou rive sou zile a. Donk, aktyèlman la, m ka di yatch lan otou de 150 a 200 dola ayisyen. Sa vle di 1000 goud, 750 goud a 1000 goud, se nan pri sa yon yatch ye, epi tou bato a li menm li otou de 500 goud e plis. E bon, pou avyon an li menm li a negosye, sa depan de kantite moun ki genyen pou yon ti avyon pou travèse. Donk, trajè pou Ansagalè. Men Pwent Akèt, prèske se menm senaryo a, prèske se menm montan, menm pri yo. Donk, se pa bato, yatch, ou ka travèse pou al sou zile a, amwens ke w ta gen mwayen pou yon ti avyon, toutfwa pou w kapab travèse sou zile a. Men si lè w ta fin rive sou zile a, donk kesyon transpò a, se yon kaskèt chinwa. Ou konnen depi pa gen wout, pa gen transpò vrèman. Ou konprann? E kesyon lekòl, kòman lekòl yo kontinye fonksyone nan zile a, paske ane pase m t ap pale a plizyè elèv, yo te fè m konnen gen plizyè lekòl nasyonal nan zile a ki vrèman pa bon ditou, ki nan move eta, kote yo te menm fè m konprann e gen lekòl yo, mi yo prèske tonbe e sou elèv yo. Men kòman sa ye kounye a? Èske Leta te fon pase men e nan kèk lekòl nan zile a? Monchè, jiskaprezan la, nou ka di lekòl yo toujou ap fonksyone, kòman m te ka di sa, se lekòl k ap fonksyone avèk mwayen di bò, donk nou pa vrèman gen yon ankadreman de ki soti de Leta, epi tou ki vin pèmèt ke lekòl ya fonksyone. Donk, ou pral wè se chak moun ki vrèman kòm swa pwofesè oubyen direktè, k ap fè ti efò. De trè souvan, ou pral wè menm timoun yo pa menm ka peye pou pwofesè yo te kapab vrèman vin pou te ka peye pwofesè epi tou pou elèv yo te ka swiv. Donk, pa vrèman gon swivi o nivo edikatif. Sa ke se tout sa te ka egziste sou zile a ki neglije pa gouvèneman. Donk, ou pral wè gen lekòl jiskaprezan anba tonèl, gen se, ou pral wè menm mi pa monte, e ou pral wè gen tou ki gen mi ki te kòmanse monte epi tou ki ret kanpe. Bon, sa t gen chans ki te gentan jwenn yon antite te sou zile a ki te fè yon efò, ki te mete yon estanda ou yon estrikti nan lekòl la. Donk, lè sa a, ou te vin wè ke te gon bagay. Men apre sa, nan sans, nan jan ke ou te konnen sa te ye, jan sa ta prale, jan sa ta prale de mal en pire lan. Donk, se kontinite an, sitou ou konnen peryòd sa yo, se peryòd ki trè difisil pandan Covid lan, plis nou vin gen ensekirite jeneralize sa ki ap fè raj nan peyi a. Donk, ou pral wè ke, donk, tout bagay yo prale an decrescendo, wè. Ok, ok, ok. Men, an nou fon ti gade nou nan sa ki gen a wè ak wout pou soti Ansagalè, pase pa Prentarakèt, desann pou ale, m kapab di Lasous, Gwo Mang, Tamaren, kòman wout la ye kounya, Liknè? Kisa k fèt? Èske Leta fè yon pase men nan wout Lagonav la? Kòman sa ye? Pale avè nou. Monchè, m panse ke se yon bèl kesyon ke w poze la a. Nòmalman, wout sòti Ansagalè pou rive Lasous. Donk, se yon wout ou pa jwenn yon kilomèt wout, bon, ki fèt pa Leta. Nou gen yon ansanm d'asosyasyon, alò, asosyasyon lokal ki jisteman k ap travay sou wout sa yo, k ap fè yon seri de wout, wout agrikòl, sa yo rele tè bati, sa vle di wout an tè bati. Nou genyen Zabreko ki gen yon gwoup ki ap fè yon travay anwo a. Nou genyen toujou lòt gwoup Izòn ki gen kèk kote ke yo vle fè kèk entèvansyon sou wout la. Nou gen Lividgo, ki se Ligue des Visionnaires pour le Développement de la Gonâve, ki nan menm wout sa a, piske nou wè Leta abandone nou, nou menm nou pran angajman, e sa k fè mwen pran ti tan sa pou m salye tout dyaspora ki kèlkeswa peyi kote yo ye a, Gwadloup, kèlkeswa peyi a, Etazini, Chili, Brezil, nou salye yo paske yo fon fason pou yo rejwenn nou, pou nou menm nou kapab fè kèk entèvansyon sou wout sa yo, paske ou konnen se wout ki, m ka di se wout prensipal, bon, m ka di se wout nasyonal pou Lagonav, sòti Ansagalè pou pase Ti Palmis pou rive nan Plèn Lasous oubyen bò lamè. Donk, se wout prensipal ki vrèman relye tout zòn sa yo ansanm. Donk, Lividgo kòmanse yon travay de tètis pou rive Ti Palmis. Enben, sou nan travay sa a, nou kòmanse l deja. Aktyèlman la, nou apèn kanpe, lefè ke mwayen, nou gen yon ti bako ki pa ka fè vrèman travay yo vrèman. Donk, nan kesyon wout, wout sa a ou poze kesyon la a, donk se yon wout ki trè difisil e nou kòmanse abòde l e jisteman nou poko ka vrèman fè sa n gen pou n fè nan sans ke mwayen yo difisil. Lè m di mwayen yo, pa egzanp materyèl, bon, o nivo lojistik, nou pa vrèman gen materyèl ki reponn vrèman avèk jan de travay sa yo, paske yon ti bako nou genyen, li trè piti, donk jan ke pou l ta fouye ranblè yo, fouye sab yo, Donk ou wè twòp presyon de tanzantan li kreye yon pàn. E answit ou pral wè nou pa gen kamyon vrèman pou n te ka abòde wout sa. Sa vle di o nivo enfrastrikti woutyè, donk nou prèske a zewo si se pa pitit Lagonav ki mete ansanm nan moman an pou kreye de chantye ap fè de wout, nou ka di wout agrikòl oubyen an tè bati. Donk se sa an gwo de wout kote w poze kesyon an la. Se jan d'asosyasyon sa yo ki ap reyaji sou yo. Donk Levitgo li menm li gen yon vizyon sòti Tètis pou rive Ti Palmis. Nan nivo sa li 23 kilomèt, men nou gen anviwon 5 kilomèt deja ki reyalize deja nan kote nou sòti a pou nou rive Ti Palmis lan. Donk rete plis toujou pou nou fè nan wout sa. Men si e pou Leta, jiskaprezan n te ka di toujou zewo. E li trè difisil pou yon moun ap sòti Ansagalè pou rive anba a, paske wout yo difisil, e si ou ta pral pran yon machin Ansagalè pou desann lòt bò a la, donk se vrèman trè expensive, paske machin nan pa gen wout, e de trè souvan se sou moto ou pran, kote ke w ap fè nenpòt 2 zèdtan, 3 zèdtan pou rive kote ou prale a. Donk se trè difisil o nivo enfrastrikti woutyè. Lè yon moun fè yon aksidan oubyen lè yon moun tonbe sou yon pye bwa Lagonav, e kòman yo fè avè l e pou ta pote l monte? Kòman sa ye menm? Monchè, jiskaprezan nou ka di nou a leta primitif, paske lè gen kote yon moun nan zile a la, ou gen yon difikilte sou branka jiskaprezan, y ap transpòte w pou ale. Bon, m ap sonje te gen 2 timoun ki te brile nan zòn sou Platon. Donk, timoun sa yo, yo pa t ka jwenn yon machin pou te transpòte yo, tèlman pa gen wout. Ebyen, se an branka yo te pote timoun yo, lè yo rive pou moto pran yo. Imajine, gon seri de tèt wòch ki ap vrèman sakaje timoun yo sou moto pou transpòte yo nèt Ansagalè. Wè, w ap sòti, w ap sòti nan, e kòmsi nan yon pwen pou rive nan yon lòt pwen bò lanmè, epi tou sou moto e wout yo pa bon. E mwen k pou di w ki kalvè timoun sa yo te pase, e ki vrèman soufrans ke yo te pran aprè yo te fin brile nan dife ki te pran anndan kay paran yo. E lefè ke se balèn moun sa yo t ap limen, epi tou dife a te pran sou yo, men pou transpòte yo a, se te yon kaskèt chinwa, paske pa t vrèman gen mwayen de transpò, pa t vrèman genyen mwayen pou nou te itilize machin pou t ale. Paske machin yo pa vle vini, tèlman wout yo difisil. Sa vle di, yon moun tonbe anba la, ou ta di se an 30 oubyen a 40 minit pou ta rive sove l, monchè, moun sa ap mouri, m pa kache di w sa. Ou konprann? Sévère Luckner, kòman moun Lagonav yo rive jere kesyon dlo a, paske m konnen epòk 2000, antre 2001, Lagonav, souvan fwa, egzanp, moun Tamaren, moun Gran Vid, lè sèk tonbe pou yo kite Tamaren 3 zè di maten pou yo al dèyè dlo Gran Vid. Kòman sa ye? Èske Leta te gentan panse pou yo, ta mete pi nan zòn nan pou yo? Kòman sa fonksyone menm nan dènye tan sa yo? Monchè, gen kèk amelyorasyon k fèt, pou m ka franch avèk ou. Nan yon epòk kote ke nou pa t vrèman genyen ase de sitèn, nou pa t genyen basen ki te konstwi, ebyen, sa te trè difisil. Nou genyen òganizasyon Live It Grow ki nan yon inisyativ kote ke l te jwenn yon apui, yon òganizasyon, e pito, m ka di nan yon seri de zòn nou te konstwi yon seri de sitèn familyal. Epi tou nou te vin genyen tou Concern ki te sou tèren an tou, ki t ap konstwi yon seri de sitèn familyal. Donk, yon fason pou kapab lè lapui tonbe, epi tou ka stoke dlo an, epi lè sèk lan vin vini, donk nou kapab itilize dlo sa. Men m ka di w, apa de entèvansyon sa yo ki vin gen la bò kote Leta, pa vrèman gen entèvansyon bò kote Leta. E aktyèlman la, nou genyen yon pwojè pou nou ka dige dlo ki sou zile a. Gen dlo sou zile a, men tèlman gen politik ki konn ap fèt, tèlman nou neglije, ebyen finalman yo pa janm fouye dlo yo vrèman pou te ka pataje l avèk fanmi yo. Lividgo avèk Betesda, aktyèlman la a, non sèlman nou nan wout la, nan pwojè wout la, n ap eseye wè si n ta travay nan wout la pou nou te ka amelyore kondisyon wout lan, izaje yo te ka plis itilize l pi byen. Ebyen, nou genyen yon pwojè la, nou gen yon kamyon ki pèmèt ke nou fouye, nou kapab fouye dlo a avèk 1000 pye. Sa vle di, si nou gen yon dlo ki a 1000 pye, donk nou gen yon materyèl la ki ka rive, m kwè se 1500 pye, machin sa ka fouye dlo a rive. Donk, sa vle di, o nivo de Leta, nou, ou konnen nou neglije nan tout sans, men nou menm nou pa janm ret chita gade. Donk, Lividgo e Betesda aktyèlman la, nou vrèman pwosesis lan pou nou kapab pèmèt ke dlo disponib pou abitan yo. Men gen kèk kote ki gen kèk ti dlo, men se trè ra ou jwenn yon ti dlo sou zile a. Men apa de sa, se sitèn yo, se basen yo ke moun yo konstwi yon fason pou yo stoke nan peryòd sèk, kounye a pou yo pa desann bò lanmè. Sa konn rive tèlman yo koupe pye bwa yo, lapli pa janm tonbe ditou. Menm sa yo stoke yo, donk vin rive yon tan li epwize, donk kounye a moun yo oblije ap desann bò lamè a toujou. Menm pratik sa toujou la toujou, paske lè sa konn vrèman difisil, ebyen yo oblije ap desann pral pran dlo bò lamè nan tèt, pafwa bèt yo pa ka rive, ebyen se konsa. Paske pa gen mwayen pou machin ta pral fè va e vyen sa, oubyen moto ta pral ka bwote dlo vin pou fanmi yo. Donk, sa vle di ke pwoblèm sa jiskaprezan li poko janm rezoud, men nou menm antanke òganizasyon lokal, avèk apui lòt sitwayen ki sòti sou zile a ki ap viv lòt kote, ebyen nou ap gade kòman nou ka abòde li la. Nou gen machin nan, men nou konnen mwayen yo poko pa vrèman pèmèt nou pou toutfwa nou ta kapab kòmanse fouye dlo pou abitan yo yon fason pou te ka gen dlo tou prè lakay yo. Donk se sa. Lè nou pale de dlo machin ap fouye a, èske w panse yon zòn tankou Tamaren, yon zòn tankou sou Platon, èske w panse menm ke yo ta fouye n ap gen chans jwenn dlo nan zòn sa yo? Nan Tètis, kote ke misyon Betesda li menm li etabli, nou te kòmanse fouye yon dlo, machin nou t ap fouye l la, li pa t ka rive nan pwofondè ke n te bezwen an. Donk, ki te vin fè ke nou pa t ka jwenn anpil dlo. Kantite dlo pa jou l konn ap bay, konn ap bay se yon 2 bokit, 3 bokit, 5 bokit. Men kounye a la, nou vin avèk machin sa ki pral ka fouye l pi fon toujou, yon fason pou nou kapab itilize, pou n ka jwenn dlo a nan pwofondè ke li a. Nou kwè sou Platon, Tamaren, Plèn Lasous, Pike Mebi, e kèlkeswa lòt kote a tou, nan Senma, m kwè gen dlo te fouye, nou ka toujou al fouye avèk machin sa paske l ka rive trè pwofon nan tè a. Donk, mwen kwè nou gen pwojè pou n fin fouye sa nan Tètis lan. Aprè sa, pou n fouye youn sou Platon. Epi tou pou nou fouye nan zòn Tamaren, Plèn Lasous oubyen Pike Mebi, kèlkeswa kote a, paske ou konnen moun k ap bezwen lokalite a, n ap bezwen mete ansanm pou nou kapab reyalize sa, paske se avèk mwayen pa nou, nou ap fè sa yo, donk ou konnen l trè difisil, men kanmenm, n ap arive, paske gen anpil moun ki gen volonte sou zile a pou nou travay ansanm. Ou konnen si n te jwenn apui Leta, lè sa a nou ta prale pi vit, li t ap pi bon pou nou, men malerezman, nou pa gen apui Leta, ebyen nou oblije degaje nou pou nou fouye dlo sa yo, e pou nou antre tou nan lòt domèn yo, pou nou travay kòm sitwayen ki sou zile a. Sevè, pou kesyon sekirite, m sonje te gen yon epòk nan zile Lagonav, zòn Tamaren, rale Lasous yo, se te polis bout baton k te genyen. E m ap raple mwen anba te gen polis Viknè, Vikè, te gen polis Vikè. Men kòman sa ye? Èske anba a gen yon pòs polis kounya? Kòman yo panse pou moun anba yo menm nan dènye jou sa yo? Monchè, menm nan komin, menm nan komin yo, se anviwon 3 a 4 polisye ou jwenn nan antèn ki genyen lòt bò, ti pòs polis ki genyen Ansagalè avèk Pwent Akèt. M pa bezwen pale w pou m ta di w si nan dezyèm seksyon ki w ap jwenn Tamaren, w ap jwenn Sou Platon, w jwenn Granvil, Dlasous, pou oubyen n ta pral desann nan senkyèm seksyon pou ta pran Granvil, alò pou ta pran Gwo Mang, pou ta pran, alò chak zòn sa yo, pou ta jwenn pòs de polis ladan yo. Aktyèlman la, se toujou dè ajan ki toujou la, ki pa gen menm yon ti bout baton nan men yo. Lontan te konn gen bout baton, ou te ka mennen moun nan bout baton. Jodi a, nèg yo tèlman pwisan la, donk si w se yon ajan, se a de men w ye nan seksyon kominal yo. Donk, sa vle di, e kòmsi pa gen pyès otorite nan seksyon kominal sa yo. Pa gen pòs polis nan seksyon kominal sa yo. Sa t genyen Ansagalè yo la, apeprè yon 3, yon 4 polisye ki ladan yo. Donk, se konsa zile a lage la. Tou dènyeman la, ou te ka raple ou, te gen yon gwoup nèg ki vini nan mache Tamaren, donk ki vini vin goumen pil zam, debake ap gwo zam nan men, bon, pa t gen yon polisye vrèman ki te ka kanpe anfas moun yo, bon, se popilasyon an yo menm ki brave danje a epi tou ki riposte a nèg yo avèk pla men yo, wòch sa yo gen, donk aprè sa nou pa gen pyès polisye oubyen pa gen pòs de polis nou ta di antèn ki sou zòn anba sa yo, dè ajan ki la, lè gon ti pwoblèm epi tou yo chache aranje antre yo, ou konprann? N ap salye Jonas, Jonas ki anba live lan, n ap salye tou Joseph, Joseph Darline, Darline Joseph ki se jounalis radyo Vérité Inter k ap travay pou radyo sa depi nan kapital peyi nou. An nou pale nou Luckner, di nou non Luckner, kòman afè pistach la ye nan dènye jou sa yo nan zile Lagonav? M ap raple mwen epòk 2000 yo, se te pistach, manyòk, pwa kongo, e moun zile a te viv. Souvan fwa, lè lapli tonbe, men lè lapli pa tonbe tou, yo nan gwo pwoblèm. Kòman sa ye, e kòman peyizan yo ye ak danre yo nan zile Lagonav nan dènye moman sa yo? Alò, nan peryòd sa yo la, se nan peryòd sa yo la, se kote ke abitan yo ap plante. Bon, ou konnen, tèlman moun yo yon ti jan la, yo pa vrèman prè pou yo travay latè prèske non la. Sa vle di ke aktyèlman la ou jwenn anpil abitan k ap plante, k ap plante, k ap plante pistach e nan moman la, mwa me, e pral rive jen, men avèk manyòk yo, pistach, pwa, donk se nan moman y ap plante la. Donk men ou konnen afè kilti lan, kiltive latè lan trè difisil la nan abitan yo paske yo pa vrèman travay tè ankò la nan peryòd sa yo. Paske ou konnen de trè souvan lapli pa tonbe, de trè souvan yo pèdi jaden yo. E gen anpil moun tou ki kite zile a k al viv lòt kote. Donk, men antouka gen kèk abitan ki toujou fokis la, ki ap travay. N ap salye Jorel Felizier, n ap salye Jorel Felizier ki apèn branche Radyo Verite Inter. Luckner, di nou non, kesyon mòg, m konnen nan espas 10, 15 an yo, anba zile Lagonav, m pa t tèlman wè mòg pandan m t ap grandi, men nan dènye moman sa yo, èske sa rive gen yon sitwayen nan zile a ki chwazi mete yon mòg anba, kòman sa ye? Alò, nou genyen mòg ki Ansagalè, nou gen Ti Palmis ki gen mòg. Donk, men pou anba, m ka di zòn Tamaren, Gran Vid, Poko gen mòg. Donk, se kote sa yo aktyèlman la ki gen mòg. Ti Palmis, si w gen yon moun ki mouri anba, donk ou pran l pou w mennen Ti Palmis, nan mache a, tou prè mache Ti Palmis, ki gen yon mòg pou le moman. Men, lontan, lontan anba zile Lagonav, mwen sonje te genyen yon klinik kote Wesley ak Bruno te konn desèvi popilasyon an nan zile Lagonav, espas Tamaren. Èske klinik sa toujou fonksyone anba? Monchè, nou te sonje avèk PDZ ki te anba a, e ki te toujou ap bay desèvi moun yo. Pou le moman, pa vrèman gen pèsonèl. Ou jwenn batiman ki la, men pa gen pèsonèl vrèman ki la ki pou ekipe klinik sa a. Se toujou Bruno ki toujou anba a k ap bay sèvis. Ou konnen depi dè tan, se li menm ki te toujou ap bay moun yo sèvis lè yo blese, tou sa, bay premye swen. Men pou di w, kesyon klinik ki te anba a, sa pa prèske egziste ankò paske pa gen pèsonèl vrèman de sante ki la. Pa gen enfimyè. M ap sonje te gen yon enfimyè, bon, sa tèlman pa t gen materyèl pou l te sèvi, bon, m kwè enfimyè sa te fin pa kontinye nan klinik sa ankò. Donk, anba, pou ta di sou Platon, pa vrèman genyen klinik k ap fonksyone anba a. M ap raple mwen, Luckner, te gen yon epòk, endividi te konn leve bèt peyizan yo anpil, kote ou di mwen pa gen yon fòs polis anba, sitwayen yo lage de men pandje, men kòman bèt yo ye anba, èske nèg yo pa kontinye leve bèt peyizan yo anba? Monchè, genyen yon metòd yo vin la, kote ke yo vini avèk yon mwayen ki ka pèmèt ou ka idantifye chak bèt. Yon bèt kounye a, li, e kòmsi lè yo te konn mete tanp sou li a pa t sifizan. Donk yo gen yon mak kounye a ki kòresponn avèk bèt la, yon nimewo ki nan zòrèy bèt la ki kòresponn. Donk li trè difisil kounye a pou yon moun vòlè yon bèt yon abitan, amwenske l ta pran li, li tiye l epitou li vann vyann lan. Men kounye a, si ta di w ap transpòte yon bèt de Tamaren al Ti Palmis, oubyen de Ti Palmis al Dan Griyen, oubyen de Dan Griyen ale Tamaren pou al vann. Donk kounye a ou sipoze, 1, fòk ou al fè yon papye nan men kazèk la yon fason pou ka sòti nan yon pwen pou rive nan yon lòt pwen avèk li. E answit, si toutfwa ou al fè l kay kazèk lan, fòk ou bay papye a ki kòresponn ak nimewo bèt sa ki nan zòrèy li a. E si tou ta gen bèt lan tou, zanno sa ta pèdi, donk kounye a w gen kesyon pou w ta reponn. Èske w te fè deklarasyon ke l te pèdi? Èske etanp ki sou li an kòresponn avèk bèt ou a? Èske gen moun ki ka temwanye tou te gen bèt sa a, epi tou zanno a te vin pèdi? Donk m panse li pli difisil kounye a pa rapò a estrikti yo mete an, ki kapab pèmèt abitan yo pa pèdi bèt la. Men si e tiye yo tiye l, ou konnen, vyann nan yo, ou p ap vrèman ka idantifye l, donk yo ka toujou pran l. N ap salye, n ap salye Obnel Clovil ki di fè kòdonatè a konnen mwen branche. Ou gen yon zanmi, yon frè, yon kòlèg ou ki se Obnel Clovil k ap tande w la, zanmi. Wi, Obnel Clovil se responsab kominikasyon Lividgo, ki ansanm avèk nou, k ap fè yon travay kolosal nan òganizasyon sa. Chak lè m di Lividgo, se yon sigle ki defini kòm Ligue des Visionnaires pour le Développement de la Gonâve. Donk, Obnel Clovil se responsab kominikasyon òganizasyon sa, k ap fè, k ap, m te sot di la, k ap travay nan wout la anba, nan Tètis pou rive Ti Palmis. Donk, mwen salye w tou, Obnel Clovil. Obnel, si toutfwa ke w ta renmen plase yon mo, ou kapab ale sou WhatsApp, tape 55 11 9 49 9 66 628. Obnel, si w ta renmen di de mo pou zile Lagonav, ou ka tape +55 11 9 49 9 66 6 28. Konsa, mwen panse w ap kapab di de ti mo pou zile Lagonav. E Sévère, pale nou non, kòman waf e Gran Vid la ye? Èske yo te pase men nan waf Gran Vid la oubyen kòman sa ye nan Gran Vid? Monchè, pou ou konnen, ni Gran Vid, ni Pòtoulwi, ni Gwo Mang, ou konnen se avèk mwayen, ti fèb mwayen moun yo genyen ke y ap travay. Donk, ou pa ka di se yon travay ki acheve. Donk, chak travay ki kòmanse yo, yo jis kòmanse, men ki toujou bezwen sipò yon fason pou yo kapab acheve yo. Ou konnen pou w ta di yon pò fini, fòk tout sa waf la mande, fòk li, ou te ka vrèman reyalize yo sou waf la, men ou konnen yo kòmanse, men y ap prèske yo ta avanse e yo bezwen plis apui pou toutfwa yo kapab fini yo, paske se trè difisil, ou konnen peyi an, m pa di peyi an sèlman, mond lan trè difisil o nivo ekonomik. Se antre moun lokal e dyaspora ki met ansanm pou fè jan de travay sa yo, paske leta pa konnen moun sa yo d'egzistans. Donk, ou konnen, de tanzantan yo fon ti travay, epi tou yo poze, aprè yo rekòmanse. Menm jan ou wè nan Pòtoulwi, moun yo met ansanm, yo ka toujou desann sou waf la. Men, kesyon fini, waf yo poko ka fini, paske manke mwayen ekonomik, yon fason pou moun yo ta di, yo ta satisfè de travay sa yo te kòmanse pou yo di, bon, ok, li fini. Men kanmenm, nou espere yon bon lè kanmenm, pa rapò a volonte ke moun yo genyen, ke nou ka di nou gen waf ki fini. Yo jis fè yon kote pou moun ka desann an atandan. Men kesyon fini an, nou poko ka pale de sa. N ap salye Zègo Paul e n ap salye Agenor Clermont ki di waf la rete vid. Agenor Clermont ki di nou waf la rete vid. Ann fon ti gade non e nan sa ki gen a wè ak foutbòl nan zile a, e m ap raple mwen 10, 15 ane, e te genyen aksidan anba Lagonav, e Zabriko te genyen Pak Savil Destin, men kòman sa ye aprè arestasyon Savil Destin, nou konnen kòman anba Lagonav te vin tonbe. Men kòman foutbòl la ye nan zile Lagonav kounye a, espesyalman nan Tamaren, èske aksidan, klèb foutbòl sa ki te rele aksidan, èske li toujou an fonksyon? Kisa nèg yo fè anba nan kesyon foutbòl la? Monchè, nan anba Lagonav, nou konnen ke te gen twa mouvman, te gen amikal, te gen aksidan, te gen top du ballon, top vice, m kwè se te, se te Boden, amikal, se te Gran Vid. Donk, jisteman, konnen, gen anpil jèn ki kite zile an epi tou k al lòt kote. Yo toujou kenbe non ekip yo. Bon, twa mouvman, ou konnen, se te nan twa mouvman ke m te jwe. Twa mouvman, yo te modifye l, kounye a te vin gen Estera, apre sa, te vin gen lòt non ekip ki vin egziste. Bon, Pòtoulwi tou, te genyen Seza, donk, ki te konn ap jwe. Donk, yo toujou la, toujou gen aktivite espòtif. Bon, vin rive ke Livitgo te gen yon chanpyona ke nou te toujou fè. Nou te rive nan nevyèm edisyon pou ane avan kowona a, 2019, je crois. Donk, nou te vin rive fon kanpe chanpyona apre nou te fin reyalize nevyèm edisyon an. Donk, pa rapò avèk difikilte ekonomik ki te vin genyen, ou konnen chak fwa gen konpetisyon, depi moun nan vin nan konpetisyon, epi tou li toujou rete atann yon bagay. Epi tou te vin gen kesyon kowona a tou, donk ki te vin fè nou kanpe l. W ap jwenn ekip yo toujou la, men Amplè ki te genyen lè jèn yo te ap jwe foutbòl, lè m te la, lè Tan Dlo te la t ap jwe foutbòl, donk ou vin wè, ou vin jwenn amplè sa a l vin pèdi. Se sa k fè David Go te vin ap reflechi la pou te mete yon lekòl foutbòl sou zile a. Donk, lè nou te kanpe chanpyona ane t sot pase an la, non sèlman te gen pwoblèm kovid lan, men nou te vle pou n t al pran n nan yon lòt nivo. Pou n te pran n nan nivo ekòl de foutbòl, pou n ta prepare timoun yo depi a la baz, epitou pou n monte avèk nivo foutbòl la. Apre sa, pou Oulado, Oulado, apre yo te fin arete Saville, bon, Oulado te fin desann nan dezyèm divizyon. Donk, apre sa, bon, li vin ap gazouye la, epitou, èske ane sa a, Oulado pa nan premyè divizyon? M kwè Oulado ta toujou nan dezyèm divizyon, si m pa twonpe m, paske ou konnen chanpyona nasyonal la l kanpe kèlke jou. Donk, men o nivo spò, donk, se te Livid Gwo avèk kèk lòt kote konn toujou òganize ti chanpyona. Bon, nou genyen tou Kazèk Dieufils ki toujou reyalize yon ti chanpyona ti kan ki kenbe foutbòl la anba a kòm aktivite vrèman, men se te gwo aktivite sa te plis konn fèt nan dezyèm seksyon an. Se te chanpyona Livid Gwo a epi tou chanpyona Kazèk Dieufils lan ki te konn toujou fèt. Men foutbòl la toujou kenbe, men se pa avèk menm anplè a. Se pa avèk menm anplè a vrèman ki foutbòl la ap jwe pou le moman. Donk se sa k fè nou menm antanke pansè oubyen vizyonè, donk nou te di nou pral eseye panse foutbòl la nan lòt jan pou nou al kreye yon ekòl foutbòl pou n pran timoun yo a la baz, fòme yo e fè yo grandi pou yo jwe foutbòl pi byen. M ap salye Kepler Dujeune. Èske se Kepler m, èske se Kepler m sonje a? E, Yeah, m salye Kepler tou. Ou gon Kepler ki anba live la la, Kepler sa. Kepler. Èske, waw. Pè ke, se non pè a m bliye, men bò kay madan Loua. Papa Kepler sa. Wi, e li menm, se e li menm, se Kepler sa. Pè Denoz, e pa Deno, e pa Denoz, e pa Denoz, se vè. Non, Pè, e pa, m pa vrèman fin sonje. Papa Kepler, m ap raple m. E, monchè, lè nou rive sou kesyon Pè Denoz la, pandan n ap pale de Lagonav, ou konnen, pè a te gon kòk, e se vè kòk sa yo, yo te rele, e kòk sa yo se kòk Benezwèl. E lè pè a te gen kòk sa k rele kòk Benezwèl la, epi mwen menm a Djeline, Djeline Vièjina, n al lage yon kòk swa meyis te genyen, epi n al voye kòk swa meyis la sou kòk Benezwèl, Pè Denoz la, anba yon ti, anba yon pye mango, e bò Jezilan, ki nan Chendan. Nan Chendan. Monchè, kòk Pè Denoz la fè de bèk sou pè e kòk swa meyis la. Lè nou gade, m wè kòk la ap bat pap, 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 pap atè a, Djeline kouri l ale, li kite m nan konba pou kont mwen. Nou pa ka bliye. Monchè, e Kepler, e mwen salye w Kepler. E mwen salye w Kepler, monchè. Sa fè lontan, m ap raple mwen Kepler, lè w di Kepler, Kepler se te yon sitwayen ki te vrèman respekte nan zòn nan. An nou gade nou nan sa ki gen a wè, ou konnen n ap pale de Lagonav, nou pa ka pa antre nan sa ki gen a wè ak manyòk. E souvan fwa ou konnen moun yo te toujou plante manyòk pou yo fè bobori, pou yo fè kasav. Men te gen yon epòk, bra manyòk te kòmanse diminye nan anba Lagonav. Kòman sa ye? Èske moun yo toujou plante manyòk an kantite anba Sevè? Monchè, kilti sa yo, yo te prèske disparèt nan sans ke ou konnen elvaj lib lan, li poze anpil pwoblèm anba a. Lè tout fwa genyen sèk ki tonbe, yo lage bèt yo, donk ki vin pèmèt ke ki manje tout, kèlkeswa plant, plantil ki te genyen, oubyen semans ki te genyen nan tè lan. Donk, piske se yon elvaj lib ki fèt, ebyen ou vin wè ke prèske tout kilti, tout sa ke moun yo te konn kiltive alepòk, ou te konnen, ki te konn fè, pa egzanp, an kantite. Donk, pou le moman, se trè ra ou jwenn kèk moun, ou jwenn kèk moun plante, kèk moun kiltive jan de danre sa yo. Donk, pa vrèman gen anpil manyòk ki egziste anba a. Mwen menm, lè mwen anba a, m konn ap swiv, pa vrèman gen anpil moun ki kiltive manyòk la. Sa ka rive gen kèk moun ki plante manyòk dous la, gen kèk moun ki plante manyòk amè lan, gen kèk moun ki mete an kèk bare, epi tou jisteman ki genyen li. Men se yon pakèt bagay. Pa egzanp, menm pit lan nou te konn genyen lontan, nou te konn ap vann an kantite, nou te konn ap transpòte Chalon, pase pa Miragwàn, ale Chalon, ale al vann. Mwen menm, m te konn ap plede al vann pit ansanm avèk papa m. Aktyèlman la, se e goumen y ap goumen pou yo reprann jan de kilti sa yo, danre sa yo pou retounen sou zile a. Gen anpil bagay ki prèske disparèt, menm pistach la tou, e pa anpil kote ou jwenn yo plante pistach. Pwa kongo, se pa anpil kote ou jwenn yo plante pwa kongo. Moun yo prèske, ou konn kisa k vin gate anba a? Ban m di w sa, zanmi m, Jacky Mix. Kesyon asistana, kote ke te genyen World Vision avèk Concern ki te anba, li retire moun yo nan travay, epi tou l vin mete yo nan asistana. Lè m di w asistana, se dan le sans ke moun yo ki te konn ap travay, yo te konn fyè de tèt yo pou yo te travay, pou yo kiltive latè, pou yo gen manje a pou yo manje, kounye a yo vin gen òganizasyon sa yo ki vin di yo, bon, yo ka jis rete chita epi tou m ap pote ble pou ou, m ap pote food, kòman yo rele jan de manje sa yo, diri pou ou, m ap pote lwil pou ou, epi tou pa menm bezwen fè gwo bagay, ki fè moun yo kounye a prèske yo pa kiltive latè ankò, donk moun yo te jis rete nan asistana, ap ret tann ONG, ret tann òganizasyon k ap vin fè. E se youn nan bagay ki gate zile a nan men nou la, Jacky Mi, nan sans ke ou wè pwojè wout nou genyen sòti Tètis pou rive Ti Palmis lan, sètèn fwa nou konn bezwen abitan yo ki pou vin travay pou pwòp tèt yo, nou pa ka jwenn yo. E nan sans ke chak travay ke y ap fè, se peye pou nou peye yo. Imajine, gen moun ki rete Etazini, ki rete Kanada, Gwadloup, Chili, Brezil, ki rete lokal, k ap depanse kòb pou nou ka achte gaz, achte manje, pou nou peye transpò pou nou ka al travay. E ou pral wè menm moun ki rete bò wout lan, tèlman ONG sa gate yo, ebyen se peye yo mande pou nou peye yo pou yo ka travay nan wout la, malgre se pou yo wout lan ap fèt. Ou konprann? Sa vle di ke pwoblèm sa l vrèman konplèks, li vrèman pèplèks anba a, nan sans ke moun yo pa vle travay ankò, e si y ap travay, fòk se peye pou peye yo pou yo travay. Menm nan wout la, m di w zanmi m, pou tout fwa yo travay nan wout lan, se peye pou n peye yo, pou tout fwa yo travay nan wout la. M pa bezwen di w anyen ankò. Men travay latè lan prèske disparèt nan zile a. Ou konprann? Dakò, e Sevè, Sevè, ann fon ti gade nou nan sa ki gen a wè ak Ak mango anba Sevè, nou konnen te gen yon epòk, e moun Tamaren te toujou gen anpil mango, souvan fwa, se moun Tamaren ki konn ap fè moun Gran Vid jwenn mango. Kòman sa ye? Èske mango yo toujou la? Èske moun yo pa tonbe nan koupe pye mango yo tou? Kòman sa ye, Sevè? Monchè, tout mango prèske disparèt. Tout mango prèske disparèt paske moun yo, sètèn fwa, yo konn pran lojik, yo di y ap koupe yo pou, l ap koupe sa ki gran yo. Si w koupe sa k gran yo, fò ta plante sa ki pi piti. Ebyen, kounye a la, se jis koupe, epi tou jiskaske jiskaske mango ap disparèt. Pa vrèman gen mango kounye a. Lè w parèt kounye a, w ap gade zile a. Bon, yo byen, zile ap tounen dezè paske gon bon lè pral rive tèlman moun ap koupe pye bwa. Bon, malerezman yo pa gen anyen vre pou yo fè sou zile a, pa gen manje. Lè yon moun sot achte, pa egzanp, yon diri Akayè pou transpòte l pou rive anba, si toutfwa ou te konn achte, si toutfwa ou te konn achte, ou t ap achte sak la, deverye mwen, fè m deverye. Si toutfwa ou te konn ap achte sak la 50 dola, pou l rive anba, ou prèske reachte l 100 dola ou menm ki rive nan. Pi chè sèlman ki sou zile a. Yon moun ki, pa egzanp, k ap achte yon sak siman isi la, nou ta di l achte l 100 dola, 120 dola. Donk, sa vle di, lè w rive lòt bò a, se prèske 1000 goud w ap peye yon sak siman. Donk, sa vle di ke se yon peyi, se yon zile ki vrèman konplike, prèske pa ret anyen ki sa w te konnen, ki te la kòm danre, manje, kilti, pratik, ebyen, pa vrèman genyen yo sou zile a. Ou konprann? Pa vrèman genyen yo. Ok. Mwen konprann sa, mwen konprann sa, e Sevè. Sevè, ann fon ti gade non, nan sa ki gen a wè. Nan sa ki gen a wè ak fi ansent yo, te gen yon epòk sou kazèk Jezilan, yo te toujou konn di piga yon fi pede ansent pou moun yo pran planin, men kòman sa ye? Ase m te tou, m toujou sonje sa. Se nòmalman toujou menm pwoblèm yo toujou ap pèdire, pou m pa di yo plis konplike kounye a. Bon, youn nan sa ki yon ti jan soulaje pa rapò avèk epòk Jezi lan, pa t gen mwayen machin ditou. Men pou le moman, men pou le moman gen mwayen transpò a ki trè, trè difisil, paske gen machin ki ka sòti swa ti Palmis oubyen Ansagalè vin pran yon moun ki gen pwoblèm anba. Men menm moun sa yo ki ou konnen te konn ap plede fè timoun yo, e kounye a se timoun timoun k ap fè timoun. Ou man si w konprann sa m di w la la. Gen anpil timoun, se timoun ki prèske ap fè timoun anba a, donk ki ap fè timoun san kontwole. Kesyon planin nan, ou konnen moun yo toujou gon lojik yo di anba a, se timoun, se byen paran oubyen se, kòman m ka di sa, se richès malere, on jan yo konn di tèm sa. Donk, m ka di sa, se jan w te konprann li, jan w te konnen l nan, moun ap fè pil timoun san kontwole, epi tou bon, sa ki petèt jwe an favè yo, se pa paske sa pi bon, e pa paske sa bon jan nou te ka konprann li an non sans non, men se paske yo vin plis gen mwayen, tankou si gon moun ki an gwosès, ki ap transpòte ale Ansagalè, ou ka transpòte l sou yon machin, men lè w ap transpòte yon fi ansent ki gen doulè ki pral Ansagalè, se kòmsi se yon moun ou te ka di, bon, m p ap di tiye, paske sa ka rive l pa mouri, men ka sa a rive trè souvan, yon moun w ap transpòte de Ansagalè, e si w ap transpòte yon moun, ou pa kouri fò avè l nan machin, e machin nan pa fin bon, se nenpòt 6 a 7 èdtan wi pou fè pou sòti zòn Tamaren pou rive Ansagalè nan lopital Wesleyen an. Se nan nonb dè sa a wi, sa vle di si fi a ap mouri, l gentan mouri deja. Donk, se toujou prèske menm kasket chinwa yo, menm lè gen ti modifikasyon ki pote, men ou wè pwoblèm yo toujou la, pwoblèm yo toujou egziste, pwoblèm yo toujou pèdire. Donk, nan sans ke pa gen yon otorite, pa gen yon moun vrèman ki fokis oubyen ki ap panse pou zile a yon fason pou ta di, bon, ann amelyore sa. Imajine li Vidgo ki ap fè tout demach sa yo avèk Bethesda pou n wè si n ta amelyore wout lan, avèk lòt asosyasyon, gen lòt asosyasyon lokal, òganizasyon lokal tou ki prè pou yo amelyore wout lan. Donk, nan peryòd sa yo, se ta peryòd pou n ta jwenn Leta rejwenn nou, ba nou mwayen an plis pou n te ka avanse nan travay sa yo, men malerezman, nou pa vrèman jwenn yo pou toutfwa yo ta sipòte nou, te ka ede nou. Ou konprann? Sevè, te gen yon anbilans ki te konn soti Ansagalè, souvan fwa lontan lè yon moun anba Lagonav te konn gen pwoblèm, yo rele anbilans sa a, malgre se pou lajan. Èske sèvis sa pa disponib ankò anba? Monchè, te gen youn Ti Palmis, li te an pàn, si l ranje kounye a, petèt. Men te gen youn MSPP genyen Ansagalè, de trè souvan ki toujou an pàn. Ki pa, ki, li fè plis tan an pàn ke l fonksyonèl. Ou konprann? Se sa. Ou konprann? E si ou toutfwa ou ta fè yon demann pou ou ta jwenn li an ka de difikilte, monchè, li trè difisil. Bon, lè l pa an pàn, sètènman, yo ba w kondisyon pou toutfwa l ka deplase, pou l ta al rejwenn ou. Imajine yon anbilans k ap sòti Ansagalè pou rive anba Ti Palmis oubyen pou rive sou Platon oubyen Tamaren oubyen yon lòt kote kèlkonk. Donk, ou wè ki kantite tan sa pral pran pou anbilans sòti pou ta al chache yon moun anba pou monte. Men de tout fason, konn genyen li kanmenm, pafwa li toujou an pàn. De trè souvan, pàn yo gen dwa pa menm gwo, men ou konnen se Leta. Ou konprann? Donk se sa, anbilans lan konn toujou la. Malerezman, ki konn toujou an pàn. E Sevè, nou prale, si toutfwa ke w ta gen yon mesaj w ap voye bay otorite konsène yo, se kisa l t ap ye avan w ale? Monchè, avan m ale, m ap salye tout moun ki nan komite Lividgo k ap fè yon travay nòb, e ansanm avèk mwen kòm kòdonatè jeneral. M ap di yo toujou kontinye, paske travay y ap fè a trè byento, bon, menm lè se pa trè byento, alavni yo gen dwa wè ki enpòtans sa genyen, ki fwi sa ka pote. Mwen ap salye tou chak grenn moun ki aletranje k ap tande oubyen pa t ap tande oubyen aprè ki pral tande ti dyalòg sa ke n t ap fè a. Donk, m espere ke chak grenn moun sa yo ki aletranje, donk nou salye yo, e menm lè se te o nivo lokal tou nou salye yo paske y ap fè yon travay vrèman nòb. E mwen menm m ap salye egalman chak asosyasyon ki sou zile a k ap travay, FGA, Lagonav an Aksyon, Uzòn, chak antite, chak asosyasyon ki sou zile a, Zabriko an aksyon, donk Bouziyèt an aksyon, donk mwen salye yo paske m salye kouraj yo sou Safile, tout kote ki gen moun k ap travay, dyaspora k ap travay ansanm, ebyen nou vrèman nou salye epi tou nou ankouraje yo pou kontinye travay. Bon, bò kote Leta, ki mesaj pou m voye pou Leta la? Se ta gade pou n wè an kèl mezi nou menm k ap fè ti efò pa nou yo, nan ti rès y ap di ki pou pèp lan, pou nou menm, pou n ta resi fon ti entegre nan pèp lan, pou yo ta rejwenn nou, epi tou avèk fèb mwayen ke nou genyen, pou yo te ka sipòte nou, menm lè yo pa fè l menm jan avèk lòt kote yo, paske nou menm nou deja gen volonte a deja. Donk nou bezwen plis push pou nou ka avanse, si yo te ka rejwenn nou pou ba nou yon ti push pou nou avanse. Donk m panse t ap yon bon bagay. Donk se sa m panse m te ka di pou Leta, men e pa paske kri sa pa rive nan zòrèy Leta deja pou zile a ke yo lage san dlo, san wout, san limyè, pa gen anyen kòm enfrastrikti, pa gen vrèman yon ankadreman o nivo skolè ki vrèman, ou konprann tou sa, donk m panse ke yo te ka eseye tande nou epi pote yon ti push pou nou, pou n te ka avanse, paske mwen yo bliye nou nèt. Epi tou, avan ke m ale, mwen remèsye ou paske ou te kreye platfòm sa a pou nou, pou n te pase yon ti tan, pou n te pale. Donk m pa panse se dènyè fwa. Donk nou gen dwa gen lòt edisyon, yon lòt bagay ki pli, alò ki lòt, ki enpòtan toujou, nou vin dyaloge sou yo. Donk m pa kwè se yon dènyè envitasyon ke w al fè m sou Radyo Entè. E m salye tout staff Radyo Entè, e tout moun, PDG, tout sa, donk ki mete mwayen sa pou nou kapab kominike avèk lemond antye. E pòt la ouvè byen laj pou ou, Sévère, pou w kapab fè tout entèvansyon w ta vle fè. Bò kote pa mwen, antanke yon pitit Lagonav, souvan fwa gen moun ki pa dakò avè m lè m di m se pitit Lagonav. Papa m se moun Lagonav, grann mwen se moun Lagonav, mwen fè 14 ane Tamaren. 14 ane, 14 ane, pa 14 jou. Yeah, exact, ouais. Ebyen, Sévère, salye kèk zanmi avan w ale, Sévère. Mwen salye madanm mwen ki t ap swiv nou la tou, ki sou yon telefòn. M salye tout zanmi ki te anba live lan. Kepler Dujeune, Clovil Obnel. Alò, nòmalman, m pa t vrèman anba live lan, m ap swiv. Tout moun ki t ap swiv nou, nou salye yo. E mwen salye komite Leave It Go, mwen salye prezidan Bisquet ki prezidan Laga, ki ap travay, fè yon travay kolosal pi Palmis, ki reyalize yon blòk sanitè, mwen salye li, mwen salye chak reprezantan òganizasyon yo, chak grenn moun ki sou Leave It Go, moun ki Etazini, m pa vle site non nou yon fason pou nou pa fè jalouzi, nou konnen ke Lagonav pa ka evolye san nou menm ki Kanada, san nou menm ki Etazini, san nou menm ki Chili, san nou menm ki Lagonav, san nou menm ki nan lòt vil avwazinant yo, san nou menm ki Gwadloup, san nou menm ki Sendomeng oubyen Brezil, Chili, kèlkeswa kote an. Donk zile an pa ka evolye oubyen kontinye fè pwogrè san nou menm. Donk mwen remèsye nou paske nou te pèmèt ke Leave It Go kapab gen yon mini bakolodè ansanm avèk Bethesda. Nou te pèmèt tou pou nou te gen yon machin Bethesda vrèman mete disponib yon fason pou n ka fouye dlo. Pastè Miclè, nou salye w, Miclè Louis, se yon bon bagay. Li menm ki kanpe chak operatè nou yo ki konn toujou ap travay nan wout lan pou nou. Donk nou salye yo. Donk mwen kwè ke ou menm m te ka pa site, donk ou ka konprann sa, m pa ka site non nou tout, men de tout fason m panse depi w tande vwa a, ebyen li salye w, li remèsye w, e mwen kwè ke n ap kontinye pou nou travay ansanm, paske se nan tèt ansanm pou nou reyalize sa n dwe reyalize. Mèsi Jacky Mick pou tan ou, mèsi paske w te envite nou nan emisyon an. Mèsi anpil Sévè, ale avèk lapè Bondye bay la. Mèsi bokou, Bondye beni tout moun. Dakò, medam mesye nou te genyen avèk nou Sévè pitit komin, m kapab di pitit zile Lagonav, E Luckner Sévère se pitit zile Lagonav. Medam, mesye, ou menm oditè, oditris radyo Verite Entè, ebyen fason Luckner Sévère t ap pale la nan emisyon Tout peyi an, la jeunesse en exil, kote l lanse yon kri dalam bay otorite konsène yo e pou yo kapab panse ak zile Lagonav, zile Lagonav ki twouve l nan yon moman, nan yon sitiyasyon difisil, kote peyizan pa gen dlo, peyizan pa gen wout, timoun yo gen pwoblèm, souvan fwa lè youn fè aksidan oubyen lè youn ta brile, pou yo jwenn yon anbilans vin chache yo, se nan gwo pwoblèm kote endividi ame rive nan zile a mete peyizan tèt anba, souvan fwa. Al fè gwo dezòd. N ap mande ak otorite konsène yo pou yo fè yon kout je gade zile Lagonav, zile Lagonav ki bay anpil moun serye, zile Lagonav ki bay anpil lajan nan bwat Leta. Toujou rete konekte ak Radyo Verite Entè. Non pa m se Jacky Mix Cabaret, lòm vrè san fo toutan. Se toujou yon plèzi pou nou kapab rete konekte w pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan entènasyonal la ou Ayiti. Ret branche, tchaw tchaw, n ap kwaze yon lòt jou, yon lòt lè pou yon lòt emisyon. Kanta mwen menm Jacky Mix.